konplo Djeke. Kijan konplo a? E ou pou m ta mande bagay sa? Mwen pou ta mande, on konplo. Djeke, Djeke wi. Wi. On konplo? Ou fè konplo, ou fè madanm ou vin kenbe m la? Nyès mwen ankò? Liline, Liline gen rezon l wi. Talè a li t ap eksplike m li pa jwi tan m kòm papa, li pa t leve avè m, li pa jwi lanmou manman l, lanmou papa l. M dakò. Men ou konn tout sa yo e manman l ki koz. Se pa kesyon vagabondaj m t ap fè non. Ka rive m fin met sim sou manman an. Li vin arive pati, li te kite Liline ka fanmi. Se sa k rive. Men pa e pou pè a iresponsab. Bon, iresponsab la m dakò paske li pa jwi tan m vre, m pa konnen l. Jistan arive fè kadejak sou li, sa trè di. Tout sa k rive a, m gen tò pa m ladan l. Men konsa m ka gen rezon. Men, tann, m ap pale w, ou pi cho pase m. Tann ou anba bouch. Pa. Sitou ou konnen m al travay, toujou vin lakay la. Nan moman l poukont li, toujou fè l santi l antre nan fanmi l kounye a. Bay ti blag avè l, eksplike l kisa m konn ap di, kòman relasyon manman l avè m te vin, kòman nou te vin afwonte lòt. Fè l santi li antre nan fanmi l kounye a la. Si m di w, m kriye, m kriye. E pa kòmsi m pa yon rizèz lin non. Sa w di? Jan m di w la, m pa yon rizèz lin. Men m kriye vre. M santi l te manke m e m te manke l tou. Yon sèl pitit m genyen. M pa konn si m ap fè lòt. E a laj li ye la, m santi si m te gentan antre nan sen l, li te antre nan sen m tou, yon ensidan konsa pa t ap ka rive. Pou vagabon a rive fè kadejak sou li. Arèt de pale de sla, sa m fè mal. Djeke wi epa w ret tèt anba. Bèbòy epa w ret tèt anba. Men m pa wè sa pou m di w la non men. Kòman w pa wè sa pou di m? E pa pale m t ap pale avè w. Ki pale w t ap pale avè m? E se pa pale m t ap pale avè w. Fè bouch ou la avèk pale w t ap pale avè m nan. Nou fin pale? Sa ye pou Djeke? Sa m ye pou Djeke? Mennaj Djeke. Djeke? Wi cheri. Kenbe m non cheri. M pap pale a zonbi non, gade m. Sa madam nan ye pou ou? Anyen non. Oh! Li pa anyen pou ou? M di w li pa anyen pou mwen. Bon, de mo la li di madanm ou li pou lò di. Madanm mwen, manti dam nan, madanm mwen. Epi w ap bay manti Djeke. Madanm mwen. Epi w ap bay manti. An, enben si w di e madanm mwen, enben konplo ou fè a fèt. Li, li. Depi. Sa li pou ou? Anyen. Anyen. Li pa anyen. Li pa anyen pou ou, Djeke. Gade, sa n t ap fè la? E pale m ap pale a dam nan kounya la li apiye sou mwen wi. An, n ap pale pou n rete konsa. Non e li k apiye sou mwen wi, se. Je w chèch. Wè. Pa rete nan telefòn. Pa rete nan telefòn. Pa chache konn kote m ye. Men ou. Hey! Lejou ou ta chache konn kote m ye, sa w panse pa w. Non Lili, ou pa ka aji konsa. Vagabon. Non, non, non. Fò w tande m. Sa vle di nou gen dwa pa ka pale la, men ou ap ban m yon ti sa. Kisa w pral di m? Kisa w pral di m? Madam, madam, silvouplè. Kisa w pral di m? De wè te di m ou pa Liline. Ou pa t di m ou pa Liline? Madam, e pa tout bagay pou konnen. Oh, oh. E pa tout bagay pou m konnen. Ou te bezwen konvenk mwen. Liline. Èske w pa t di m ou pa Liline? Liline, men sa n ap fè. N ap pale aprè. Ou konprann sa vle di, la m pa ka pale avè w kounya la, men n ap pale aprè cheri. N ap pale aprè cheri, ban mwen ti chans n ap pale aprè. w gon bagay pou di m, pwofite di m li kounya. Men m pa ka pale avè w la cheri, ou wè kòmsi, cheri. M pa ka konprann bagay sa non franchman. Dam nan rele m men li te di m li gon bagay pou l di ansanm avèk mwen. Ey Djeke, epa w ap bay manti sou mwen? Epa w ap bay manti? Men e konn ap fè sou mwen la mezanmi. Ou ap fon tit avè l la? Ou pa bezwen tout bagay sa cheri oh poukisa? Fè tan. Apa la tenis mwen? Liline! Anmwey! Fout ou kout li wi. Gadon tenten mesye, kote m pran la? Ey, ou gen kè, ou di konsa ou pa anyen pou mwen. Genlè e konbinezon w fè a Liline? Kisa m fè? Konplo oubyen konplo? Konplo ou fè! Alon pa di m konplo m. Sa vle di Liline ban m kalòt, ou ban m kalòt lè fini ou soti pou bat mwen la ankò? E konplo ou fè a Liline? Ey, ou pale plis ke sa ankò, m ap fout ou lòt souflèt ankò met dèyè. Ah enben e konplo nou fè? Kòman ou ta vle yo ta fè konplo a Liline pou m ta fè Liline vin kenbe nou ansanm avè w? Kòman ou wè m ta bay sa ta fè sans? Kounya kòman m pral ka gade Liline nan? E ou konnen dayè ou fè konplo a Liline, bagay sa, men Liline pran tenis mwen epi tou l al avè l. Kyèt mesye, kòman bagay sa fè rive la? W ap jwenn avè m tande, w ap peye sa w fè a trè chè. Kyèt man! Èske e pa konplo manzè fè a Liline pou vin kenbe m la men? Kyèt man! M pèdi li sa pi grav la. Kyèt! Gad sa k rive m mesye. Waw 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 waw. Jan m pral fè al lakay mwen la men manzè kite m a chosèt mwen byen. Kyèt! Shit man! M pèdi de fo pè sou li a menm yo kite m la menm atè m pa gentan fè yon pèk sou li shit! M lach vrèman vre. Sòlda yo gen rezon, m lach vrèman. Paske se jou la, game nan te dwe tou fèt. Ou konprann sa m la? Bon. Liline, m avè w. Bon, se pa kesyon arete pale de sila non. Tout sa nan reyalite a tout. Men avèk pwoblèm ensekirite a k ap vini, moun swadizan pwoblèm ensekirite sa, moun k ap ki pran responsablite ki pou sekirize nou yo, se yo menm ki mete l ankò. Si mwen menm kòm yon sitwayen, m pa gen sekirite, yon moun ki ame tèt li, li pa gen sekirite, kiyès moun yo ap bay sekirite? Pwòp pitit mwen pou viktim konsa? Sa vle di leta a pa janm retrase moun sa. Men, m twouve fòk gon revanj ki fèt. Fòk gon revanj. An palan de revanj la kouzen, e la wi yo te kraze tèt ou a. Pa fè m sa, yo te kraze tèt mwen. Bon e mwen ki te vin jwenn ou la ou kouche atè a la tou long epi m wè do mesye yo prale epi m wè tou sa do mesye yo prale. Li vre wi. Ou te vin jwenn mwen la. Yo ba la yo bat ou kote m chita la. M jwenn ou atè a la. Wi atè a la. E mwen ki te jwenn. Mwen menm se Rasèt. Oh, wa di m kiyès lò te fou a. Lò te fou a. M te fou, m te fou. Ou pa t fou vre? Hey, jeune homme! Sa la? Ou fou oubyen ou anraje? Kòman w ap mache nan lari an la? Ou wè m sanble a yon moun ki fou madanm? Enposib! Ou pa ka pran lari a jan w pran l lan la, ou pye atè, chemizèt ki sou mayo nan kou. Oh! Ou kite wout ray la, ou pran pen an? Ah madanm e pa sa, yon pwoblèm mwen gen la wi ki koz wè. Bon m bliye si mayo a pa menm sou mwen menm. Ou byen sanble a yon dam m te kwaze dènyèman nan kwen an la wi. Cheri, te ka di m pa byen avè w. Ou vini ou pa menm rele m menm ou pou di m ou vini. Nou pèdi kontak. Nou pèdi kontak. Pandan m rive èpòt, m pral lakay mwen, vòlè kanbriyolè m. Pèdi kontak. Yo pa fè w anyen babe? M prèske gen mwa Ayiti wè w pa janm wè m. Vin pèdi kontak ou, n pa ka kominike, m pèdi nimewo w. Ale m kòman w ye menm? Se pa bon. Anfòm. Sèlman, ou sèlman te manke m sèlman. manke m. Kòman w ye, w anfòm? E kounya m ka di m anfòm pase m wè w. Waw. Sa w ye fè? Bon sitiyasyon peyi an fè. Ou konnen, nou la n ap eseye kenbe. Kote w ale la? Lakay la m t ap rive wi. Paske m t ale kote yon moun anba la. Ba yo tèt chaje. Kote yon moun? Ou konnen m jalou. Men wi, m konn sa. E pa m konn, m konn sa. Se m kwè nan ou, m te konfidan. Men m antre Ayiti la, se pou n regle tout sa n te gen pou n regle, tout sa k te kòmanse regle. Ban m nouvèl frè w la. Li pa pi mal. Sa pou rilaks avè m kounya? Nou byen kounya. N alèz. Tout bagay nòmal. Ebyen se konpran pou w wè. Se kounya w ap wè sa m t ap di w la se te nan byen w mwen te ye. Paske imajine w, ou pa ka di m pou w antre nan yon fanmi pou w pran ni sè, ni matant, ni kouzin. Èske w wè li posib? Èske w wè li bon sa w fè a? Hein? Ou wè yon bon jènjan p ap janm fè sa w fè a. Bon, jiskaprezan m pa t janm di w m te pran tout moun sa yo di an non. Tou senpleman m te di w ke mwen renmen a nyès li an. Kounye a m te di w si m jwenn, si m jwenn wi m te di w si m jwenn pou m te kase ni matant lan, m te di w manman an anfòm tou. Menm manman an si m ta jwenn li tou m t ap kase l men m pa t janm di w tout moun sa yo di an, m pa t janm di w sa, m pa t avèk tout moun sa yo di an. Donk se ou ki te mal entèprete l men se pa sa m te di w. Cheri frè m nan te fou wi. Wi. Kòman l te fou a? Pran lari. Kòman sa? Bebe, bagay yo anpil. Istwa yo anpil anpil anpil. Ou wè si m ta pran pou m eksplike w, jounen an pa t ap sifi pou m ta eksplike w. M ap mache san bezwen. M pral lakay ou, nou pral pale. Pa gen pwoblèm. Ebyen ok bebe, pa gen pwoblèm. M te byen pale w. Se konpran pou w wè lè yon moun ap pale w pou byen w, ebyen m pa rete non. Bon, mwen menm tou, m pa t santi m alèz pou m pede kanpe pale avè w nan lari a jan m ye a, e paske fò m te eksplike w ka a, m te oblije, men mwen menm, e pa santi m santi m alèz. Bon, de tout fason, ban m tou pwofite met mayo a sou mwen, paske m pa menm rann kont si m pa gen mayo sou mwen. E ou k di m sa, de tout fason, mèsi anpil wi. Ebyen dakò cheri. On pwochèn fwa, madam. Ebyen ok dakò. Dakò, mèsi. Bye bye. Mesye, kounya la w pale moun nan pou byen li pap tande w kounya gade nan kisa l pran. Tèlman yo vagabon nan lari an, yo vagabon fò yo gen plizyè fanm lè yo rantre nan yon kay, fò yo pran tout sa yo jwenn. Kounya gade, gad nan kisa l tonbe. Mwen menm, mwen menm, mwen, si se mwen menm, menm slip m pa t ap kite sou ou. M pa bezwen di w pou chemizèt. Cheri, bagay yo anpil, kòm mwen te di w deja, frè m nan fou. Frè m nan te gen yon pitit li. Li te gen yon dam mwen rankontre ansanm avè l pandan nan travay. Li menm ansanm a dam nan. Dam nan te gen mari, kounya dam nan menm, li vin ansent pou frè m nan. Li fin fè pitit la. Li pati, li kite pitit la avèk yon kouzin li. Kouzin nan e pa de mizè li t ap fè tifi sa pase. Yo te sòti, yo fè kadejak sou li, sou pitit frè m nan. Tout bagay sa yo. Menm mesye sa yo. Tout pwoblèm sa yo. Frè m nan, lè l vin konnen fi a se pitit li li ye, li mande pitit la. L ap li mande pitit la eskiz pou l asepte l nan vi l. Pitit la pa dakò. Kounye a frè m nan fou. Sa k fè l fou a? Jan m eksplike w la cheri. Li fou. Menm mesye sa yo ankò. Yo pran, yo tounen pran Liline ankò pou yo vyole l. Ok, sa w fè, kisa frè w la fè, nan ki nivo mwen m ka entegre nan yon dosye konsa, nan ki nivo m ka ede l nan yon bagay konsa? Ebyen cheri, solisyon an, mwen tout solisyon an mwen menm e touye. Bon w pa konn anyen, men sa k pi rèd la. Sa pwoblèm la? Gade la pwoblèm mesye. Dat map tann li la, dat map rele la m pa janm jwenn li. Alo? Ah cheri sa wap fèm la? Depi dat m chita map tann ou ou pa janm parèt. Kòman sa? Menm lè gen blokis m konn kòman peyi a ye men kanmenm m ka fè yon efò. Se pa mwayen m pat gen pou m peye yon moto pou ou te ka di m konsa a m peye yon moto pou ou te vini pi. Wi baby je sais, kòmsi bagay kidnaping lan m konnen tout bagay. Ok ok, ou tou pre lakay la? Enben ok baby, pa gen pwoblèm, m ap tann ou, fè rapid. Se, m pral byen pase avè l la, m pral sasinen l la. Li k ap sasinen m, sa m ka fè? Menm mesye sa yo lè frè m nan pran lari, kenbe frè m nan yo bat li yo pete tèt li wi. Ebyen, mesye sa yo twòp pou tè. Pa okipe yo cheri. Y ap rete. Y ap rete. M gen kontwòl tout. Men gen lè ap dòmi. Cheri non. M gen kontwòl tout. Mwen menm m ka jere ti sa. M gen kontwòl tout. Di m nan ki nivo pou m entegre nan dosye a. Baby, m ap jere sa. Se vre pa gen jistis nan peyi sa men an zanmitay gen tout kidonk ka fèt la, telefòn rele kèk zanmi ki nan lajistis la pou fè kèk bagay. Baby, pa gen anyen serye vre k ap mache. Non gen kèk bagay defwa k fèt an zanmitay. M pa nan bagay sa, pran nèg, nèg yo fin fè zak yo, se tou touye yo fini. Mwen menm afè al mete yo nan prizon m pa ladan. Kisa nou fè? Kisa? Kisa Baby m pa ladan. Mwen menm m ap vanje. Kòman? Kòman w ap vanje? Kòman? Baby. M pa konnen w pou. M ap gentan eksplike w bagay sa yo. Baby, m ap gentan eksplike w. Pa bliye m renmen w anpil. M pa vle w al entegre nan yon nivo ke ou ka viktim. Men cheri. Di m si pou m pran responsablite a mwen menm pou m vanse pou fanmi. Yo bat frè m, yo vyole nyès mwen, yo vyole kouzin mwen, yo vyole kouzin mwen. Se kòmsi se yon gwoup moun ki espesyalman la pou fanmi w? Wi. Mwen menm m ap jije avè yo. Kilè sa? Pandansetan m chita la, ou konnen. Ou pa t, nou pa, paske nan lè nou vin an, nou te ansanm nan, ou te vin pati, ou pa t konn anpil de mwen. Pandan m chita la epi m t ap fè yon ti bagay, m t ap degaje m, ti bagay mistik mwen pou frè m nan. Cheri, cheri, kite m pale w. Kounye a, pandan m chita la, pandan m rete m ap travay pou frè m nan, yo di m, yo vin di m, men nyès mwen an angaje. Lè m ale. Se bal. Lè w di yo vin di w. Ginen yo. Yo di m, men nyès mwen angaje. Ginen yo. Kòman sa ginen? Mistè yo cheri. Koze mande chèz. Ou te chita deja bebe. Non men. Koze pa ka mande chèz ankò ou te chita deja. Enben baby, e pa nou menm, nou leve nou jwenn sa. Oh oh! Woy! Baz. Ou wè. Kisa pou fè menm? Yo, yo, pa fè m trip sa tande papa, pa fè m trip sa frè! Talè, sa w sot vòlè la? Ou konnen m konn vòlè menn. M se sou moun anpil wi menn. Ou konnen m konn vòlè. Talè, kote w sot la menm? Poukisa tout kesyon sa yo? Kikikiki. Fout figi nèg non. Gade eta nèg yo mesye. Baz, banm di w wòl, ou sa ki gen nan vi an frè, tout sa w fè, sou do w ap peye l. Gade kounya ou pye atè. Sak pase Mwen m panse nan vòlè w ale yo pran Denis wi. Ou wè bon, ou konn yon bagay, ou èske ou konnen m konn vòlè frè m? Kote w sot la menm? Ebyen kijan w fè di tout sa w fè se louwe a? Sa m pa konprann sa w vle di la. Sa di la? Ok kot tenis lan ye menm? Prete w pa m nan? M konn abitye prete tenis nan men w. Ou konnen m gen pwoblèm tenis? Pale avè m. Kote w sòti ki fè w pye atè a? Pale avè m. Vòlè k vòlè tenis mwen menn. Ki kòman talè vòlè vòlè tenis. Wi ou twouve sa ou pa konn ki nan ki peyi. Kot telefòn ou? E ou pa konn nan ki peyi w ap viv? Kot telefòn ou? Tenis ki te nan pye m nan. Ah pa manyen m frè m. Tenis ki te nan pye m nan nèg yo renmen lè li yo pran. Baz, w ap bay manti. Eh ki manti? Ah yo pa pran telefòn yo pran tenis ou. E tenis lan yo renmen frè m. Ou pa konn ki tenis ki te nan pye m frè m. Ki tenis ki te nan pye w? Ou pa konnen m toujou met bèl tenis? Nèg yo renmen tenis lan, e tenis lan yo pran menn. Dayè telefòn mwen, m gen priyè ladann nèg yo pa pran telefòn mwen. Ki priyè? Lè ou bèje. Yo zanmi m, ou pap kanpe m sou wout mwen patnè pou wap ensilte m non frè m. E frè men, m deja. Ann serye. Kote w sot la, serye? M deja gen pwoblèm. Vòlè fin fouye m, yo pran bagay mwen menn kounya m se. Banm manti monchè, pale avè m monchè. Bon pye atè men, pale avè m monchè, kijan w fè pye atè ok, serye. Talè m tap ri menn kounya pale avè m, kijan w fè pye atè menn? On bagay m genyen frè. Kisa? E pa patnè m ou ye se mwen pa tap di w sa m genyen menn. W ap fè m bagay trèt la menm. Nèg Pòtoprens, zanmi Pòtoprens, nou pa zanmi vre menm, pa nan zanmi a nèg Pòtoprens frè m. E trèt nou ye. Trèt nou ye? E trèt nou ye. Kounye a la. Ou te bezwen konn sa m genyen, e pa griyen dan, ki, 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 ap vin griyen dan w sou mwen. Ou pa poul mèt la, ou pa ka pye atè. M pa pye atè dayè, ou wè m gen yon chosèt nan pye m. Ou konn sa m genyen? Misye ap mache tankou yon ti fanm se li. M pa abitye mache pye atè mèt la. Ba ti wòch yo ap pede pike anba pye m. E sa fè w wè m konsa ou ap vin di ba. Ou pa t ka peye moto pou vin la menm. Ou konn se pa moto m desann la? Nan moman pou m te di w li an cheri, ou pati. Ou pa t la. Èske dèyè do w la? Si se pa yo menm ki ede m, kiyès ki t ap ede m? Cheri, ou pa t. Baby, ou pa t la pou te ede m. Tout pwoblèm sa yo m ap andire a baby, kote w te ye? Se mwen k pou kò m. Èske m te wè w? Sa ki enpòtan se pa sa, e pa diskisyon sa ki esansyèl kounye a, se di m nan ki nivo mwen angaje m nan sa k ap rive fanm mwen. Baby, cheri, M ap aranje tout bagay. Mwen menm. E fi w ye. Baby, m pa vle w al tranpe men w nan anyen. Mwen menm m ap jere sa. Ok, m ap jere sa. Ok. Sof ke m di w atansyon, paske w se fi. Wi cheri. Jan peyi sa ye, vagabon sanfwa ni lwa sa yo, yo ka fè tout bagay. Mwen konnen, men m ap jere sa. Men m aprann konnen ke mesye yo ap chèche m. Men yo pa ka fè m mèd. E kèlkeswa sa k ta rive w. Baby yo pa ka fè m anyen. Ou mèt kwè nan kwè nan mennaj ou. Yo pa ka fè m anyen. Bon, kòm ou poko di m pale m de Ginen, ou poko esplike. N ap gentan esplike. M ap gentan pale de sa cheri. Ebyen, ou pa di m pwogram ou, kòm nou lakay ou, èske se sòti pou nou sòti ansanm? Gen bagay pa nou kounya pou nou pale, pou nou regle. Ebyen baby, men sa n ap fè. Nou pral antre, ou konnen mwen te deyò, m pral chanje m, epi n ap fè ti dyalòg la anndan. Sa w panse? Lajan sa, l ap rete pou yon lòt jou. Poukisa w pran mwen? Ou konnen mwen wont ou. Kisa w di m la frè m? Se ti tenis ou menm? Ou tèlman jèn jan, sa t pou ta rive. Ou pa janm rete frè m, ou rete moun nan ti soulye m. Ou pa jèn jan, ou pa menm Pa manyen m tande frè m. Ou nan lilin, ou nan matant, ou nan sesi, bagay a di. Ban m di w, ou pi gwo jèn jan nan peyi a. Ou konn non. Enben, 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 e pa konnen w te bezwen konnen, enben, m di w li kounya la, w ap vin, w ap vin. Gad fout figi misye, a fout pantalon chire w la. Lavi pa fè kado non. A fout pantalon chire w la. A bon peyi atè w menm. Enben, enben, pa gen pwoblèm tenis, m gen lòt tenis lakay la, sa fè. Ekoute youn pou pe fann pye w la. Sa pa fout kado. Figi misye menm. Misye kraze menn. Epi l sanwont. Misye sanwont anpil wi menn. M poko janm wè yon nèg sanwont konsa non menn. Li koze avèk li malgre li konnen li pa byen avèk papa tifi a l goumen avè l fè ti diskisyon. L al koze avèk Liline kounye a l nan matant. Si yon bon jènjan voye sou baz ou deja mouri tande. Sèl sa m di w m ale. Fò m chache jere bagay sa yo, fò m nan fè pwoblèm vre. Wi mwen.